Bonjour, bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen konnen nou anfòm, se Julienne Folly ki antre lakay nou jodi a. Mwen tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo mwen pote pou nou jodi a se repons avèk kesyon nou yo. Avan mwen antre nan videyo an, m ap pwofite remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la e yon gran mèsi a tout ansyen abòne m yo. Ou menm ki poko abòne, sa w ap tann mon amour pou abòne? M ap ba w yon ti tan. Mèsi dèske w abòne a chanèl la. Kontinye pataje chanèl la avèk fanmi nou, zanmi nou pou chanèl la ka waw, ok. M ap antre nan videyo an. Mwen, semèn ki te pase a, mwen te fè yon post sou Facebook. Mwen te di pou abòne m yo poze m nenpòt kesyon w vle. Men se domaj mwen pa t fè l sou Instagram. Ok, se sou Facebook m te fè l. M panse m ap fè sa sou Instagram tou wi, men se sou Facebook mwen te fè l. M pa t sonje bagay sa tou. Ok timoun, mwen te jwenn anpil kesyon, men se 10 kesyon m ap reponn, ok. Timoun, si nou wè zye m on ti jan, bagay, pa enkyete nou pou sa, ok. Premye kesyon mwen te jwenn nan, se yon gason ki te poze m premye kesyon an, li te mande m, èske mwen renmen gason tout bon bon? M pa konnen kisa l te anvi di dèyè tout bon bon an, but li di m sa tout bon bon, li ekri bon an 3 fwa. E pou byen di w, wi mon amour, mwen renmen gason, m pa konnen kisa w te anvi di aprè, but wi mwen renmen gason paske se yon gason ki papa m, mwen renmen gason anpil. Dezyèm kesyon an, m p ap site non moun yo, ok. Dezyèm kesyon an, se yon ti dam ki te poze m kesyon an. Li te di m konsa, poukisa mwen pa kontinye al nan spò, poukisa mwen pa kontinye travay kò m, paske li menm li wè m gwo anpil. Ti pitit, vrèman ou ka wè m gwo, m panse nan videyo ou ka wè m gwo, men m pa tèlman gwo nan moman la. Paske mwen travay, m travay anpil anpil pou m pa gwo, m pa manje twòp, m fè anpil efò pou m pa gwo. Si nou ka wè m la, nou wè m pa tèlman gwo menm jan lè m te parèt sou YouTube, lè m te fenk parèt, ok. Men gwòsè m ye nan moman la. Bon, do m li menm m pa ka fè anyen pou sa. Paske anlè m la yo, se yo menm yo toujou laj, m pa ka fè anyen pou sa. Men vant mwen avèk m on ti jan travay. Ok mon amour, mèsi paske w di w wè m gwo, but m ap fè plis efò pou nou ka wè m vin. Ok. Twazyèm kesyon an, se yon, wi, twazyèm kesyon an se yon lòt fi ankò. Li mande m poukisa mwen pa fè videyo avèk mari m. Ok, kesyon sa m p ap reponn nou kounya, men m ap fè yon videyo sou sa, ok, m ap reponn nou nan yon lòt videyo m ap fè sou sa. Katriyèm kesyon an, katriyèm kesyon an se yon gason ki poze m ni, li mande m, èske mwen pa konn bo avèk yon gason mwen poko janm konnen? Mwen kesyon an ti jan. Oh, yon ti jan cho. Li di m, èske mwen pa konn bo avèk yon gason mwen poko janm konnen? Lè m di m poko janm konnen an, mwen menm nan sans pa m, si m pa konn yon moun, kòman m ap fè bo avè l? Fòk mwen ta konn moun nan pou m bo avè l. Non, mwen poko bo avèk yon moun m poko janm konnen. Paske si m pa janm konn moun nan, kòman bouch m ap fè konnen l? Fòk mwen konnen l dabò pou m bo l. Senkyèm kesyon an. Kesyon sa funny. Senkyèm kesyon an se yon gason ki poze m li, li mande m si m ta rive jwenn mennaj mwen ap twonpe m kisa m t ap fè? Wi yon gason. E si m ta jwenn mennaj mwen ap twonpe m, kisa m ap fè nan ka sa? Bon, si m jwenn mennaj mwen ap twonpe m, m gen de bagay, m gen de bagay m t ap fè. Premye sa m t ap fè, m t ap poze l kesyon poukisa l twonpe m, si m wè m antò pou sa l, si m wè m antò, ok, si m wè kòmsi se mwen menm ki pa t fè yon bagay pou li ki fè l twonpe m nan, m te ka reziye m rete avè l. Men si m wè m pa antò, se li k chwazi twonpe m, m poko konnen. Si m pa t twò twò renmen l, m te ka kite avè l. Men si m renmen l renmen l, but sa pa anyen. Twonpe a pa anyen pou mwen. Ok, paske si w renmen moun nan, le pli souvan e gason yo ki kite fi yo paske fi yo twonpe yo, men fi yo yo menm yo pa fasil kite gason. M renmen mari m, mari m fè yon ti twonpe m pa ka kite l pou sa, ok. Sizyèm kesyon. Timoun m tèlman jwenn kesyon, kesyon yo tèlman. Avan pou m pran 10 kesyon sa pou m reponn nou la, son. Sizyèm kesyon an se, moun sa mande m èske mwen poko gen 3 mennaj, kòmsi èske m poko gen 3 nèg ansanm, kòmsi lè m di 3 nèg ansanm nan, tankou mwen gen 3 nèg. Yeah, nou konprann sa m ap di nou an, mwen gen 3 nèg, tankou m gen yon mennaj, yon mennaj mwen k ret Kafou, yon mennaj mwen k ret Divye, yon mennaj mwen k ret Fouji, m pa konnen. Oh non, m poko gen sa. Paske mwen se yon moun depi m renmen avèk yon moun, mwen toujou atache, m toujou kole ansanm avèk moun nan. Lè m renmen avèk yon moun, but m pa renmen gen anpil mennaj paske lè m renmen, m damou, ok. E setyèm kesyon an, se yon fi, li mande m èske m pa t ap anvi, èske m pa janm rete pou m anvi fè m, èske m pa janm anvi fè l ansanm avèk yon fi, èske m pa janm anvi kouche ansanm avèk yon fi? Pou byen di w ti cheri, non. M pa konn fè sa. M pa konn anvi fè l avèk yon fi, ok? Paske m pa renmen fi. M pa renmen fi, but m pa kont yon moun ki fè sa, men mwen menm m pa renmen fi, ok? Fi se yon menm jan avè m li ye, m pa renmen fi. Fi pa mache ansanm. Uityèm kesyon an, kisa li di? Se yon gason ki poze m li. Li di m konsa, lè m ap gade videyo pòno, èske mwen pa anvi? Kisa m fè apre m fin gade? Pou byen di w mon amour, m pa konn pèdi tan m gade videyo sa yo, ok? M pa konn gade yo. M pa konn tèlman pèdi tan m pou m gade videyo sa yo. Nevyèm kesyon an di konsa, A ki laj m t ap renmen fè premye pitit mwen? But sa se yon moun ki konnen m, li konnen m pa gen pitit. A ki laj m t ap renmen fè premye pitit mwen? Premye pitit mwen, 20, wi, 30 an tou. M pa konnen. Yeah, 30 an. M t ap renmen fè premye pitit mwen. Dènye kesyon an, dènye konsa pou m di 3 bagay ki fè m, 3 bagay lè m ap fè yo m pran feeling mwen ladan yo, m santi m rejwenn mwen ladan yo. Oh my God. Timoun yo pa poze m okenn kesyon ki gen rapò a chanèl la, but m gen pou m fè sa sou Instagram, m ap wè si m jwenn kèk kesyon ki gen rapò a chanèl la, ki gen rapò a vi m tou. Moun sa yo se yon pakèt moun ki konnen m tou ki poze m kesyon yo, ok. Li dènye kesyon an di pou m bay 3 bagay ke mwen pran feeling mwen lè m ap fè l. Premye bagay m pran feeling mwen lè m ap fè l, premye bagay la se lè m ap text avèk yon moun m renmen, but menm lè moun nan pa bò kote m, m pran feeling mwen ladan l, ok. Dezyèm bagay lan se lè m ap benyen. Wi, dezyèm bagay lan se lè m ap benyen, ok. Ya, dezyèm bagay lan se lè m ap benyen. Paske lè m ap benyen, m pran anpil feeling. Kit dlo a te cho, kit li te fè frèt, li te fè cho, m pran anpil feeling. Lè m ap benyen, dlo ap tonbe sou kò m. Ok, m pran anpil feeling. Twazyèm bagay lan se lè, twazyèm bagay lan se lè mwen, ok, twazyèm bagay lan se lè mwen nan yon bon relasyon, ok. Se lè mwen nan yon bon relasyon, pa gen pale anpil, pa sesi, pa sela, ok. Se nan sa m pran feeling mwen. Ok mes amours, se tout kesyon sa, mwen gen pou mwen tounen fè post lan ankò paske mwen wè nou pa poze m kesyon menm de chanèl lan. M t ap renmen nou poze m anpil kesyon de chanèl lan, sou kisa chanèl lan baze, sou kisa m t ap renmen nou fè sa. Ok, yon gran mèsi a chak grenn moun ki pral gade videyo an ou menm ki poko abòne, pa bliye ale sanw pa abòne. E yon gran mèsi avèk tout ansyen sipòtè m yo, mèsi mèsi. Kontinye pataje chanèl la avèk fanmi nou zanmi nou pou chanèl la ka grandi. N ap wè nan yon lòt ti videyo.